Epi yo fè w desann, kounye a ou vin avè pye, kounye a w ap mache nan labou a tout rad ou, a tout rad ou w ap mache epi yo mete yon machin pou vin pran w kounye a, epi ou vin bouch ba nan machin nan, epi tout wout la y ap ba w kout zam nan tèt, ko, ko, ou gen moun aletranje, m pa gen moun aletranje. M pa gon fanmi aletranje, m gen ti sè m, ti frè m yo se sou kont mwen yo ye. Se mwen k ap debat pou m wè kisa m ta fè pou yo. Epi, m ap di m pa gen moun aletranje, se lè sa nèg y ap ban m kout zam. Ata nou rive, nèg yo moute kanpe sou nou nan machin nan. Kanpe yo kanpe sou nou epi machin nan ap kouri nan yon wout chòk. Epi kon w rive kounye a atò, epi yo fè w desann, tèt atè, epi yo fè w antre. Yo mete w anndan la kounye a. Lè yo fè w antre, lè yo fè w antre. Lè yo fin fè w antre, yo mete w anndan, epi w ret dò, si yo te pran w nan zòn 7 è di swa, ou ret dòmi avè rad mouye yo sou ou, nan demen maten, yo fè w etire yo, epi yo kòmanse poze w kesyon. Si w santi ou mal pou pale, tout sa, tout se sigarèt nèg yo boule. Met sou tounen m, mete sou tounen m. Jous li etèn. Tout tèt mwen, nèg yo boule sigarèt. Konprann? Y ap tòtire w jis pou pale. Jis pou m pale, men m pa gen moun vre. Men kounye a men an, kilè yo vin rive boule men w lan? Lè yo vin rive. Fè yon ti soulve men an mwen. Bon, men. Ou pa kapab. Ou mèt kontinye pale. Ou mèt pale. Dakò, ou mèt pale. Epi, lè yo vin rive boule men yo, yo pran m, nèg yo fè m lonje toulède pye m, epi yo vin avè yon boutèy anba plat pye m. Epi y ap ban m kout boutèy anba plat pye. Kòmsi yo fè w lonje pye w dwat. Epi y ap pouse w kout boutèy anba plat pye. Yo ka ba w 20 kout boutèy anba chak plat pye, epi yo vin nan je pye w ankò. Epi yo ba w kout boutèy nan je pye w. Epi apre sa, yo kite w la jodi a. Yo fin bat ou kou sa konsa, yo kite w. Nan demen si Dye ve, yo fè nou mare pwen nou, epi yo fè nou fè yon boul. Yo fè nou mare pwen nou, yo fin bat nou sou do men, epi yo chèche. Ak kisa yo bat nou sou do men an? A baton. Tankou yo pran yon bwa, yo fè w mare pwen w, epi dwèt la plonje pou kò l. Pase lè l koumanse pran kou, l ap plonje pou kò l. Epi l lonje pou kò l. Apre sa, nèg yo fè w koupi, yo foure tèt ou anba janm yo. Epi nèg yo pran yon fil kouran, yo kòde l, m wè ki fòs li ka ye konsa. Yo vin fè l fè yon gwo bout madouwo. Epi avè l y ap bat ou. Nan do, nan tèt, kot bò vant, tout kote nèg yo jwenn, yo bat ou. Epi w fè tan an tou koupi w fè l. Ou fè l tou koupi nèt, pase ou pa gen aksè, tankou si w te ka fè yon ti kanpe pou al fè, e lè fini yo ba w telefòn pou w pale. Sa vle di si w fè yon ti kanpe, menm apèl la w pral fè depi w wè nèg yo kouri chita. Paske apèl la nan zòrèy ou, w ap fè l nèg y ap bat ou. Y ap ba w kalòt tout tèt. Pa yon kote nèg yo pa ba w kou. Boule. Paske lè fini, kounye a, yo leve, chèf la leve yon jou, li bat nou, li bat nou, li bat nou, li bat nou. Epi yon lè l di, epi li parèt, gen yon lòt kòmandan, li di, ou gon travay ou pral fè, m pa bezwen site non yo. Li di, ou menm ou gon travay ou pral fè pa w anndan wi. Epi kiyè yo te ban nou kenbe yo fè nenpòt 3 jou nan men nou. Li di malè a, non, malè a nou menm m ta mande nou kiyè sa yo m pa jwenn yo. Ti kiyè plastik yo. Ti kiyè plastik yo. Apre sa yo mande tout moun kot kiyè yo. Nou di me yo wi. Tout moun leve kiyè yo anlè. Epi apre sa, yo limen kiyè a, epi yo fè w pare men w anba l. Yo fè w pare de men w, epi kiyè a ap tonbe. Depi w kite yon, si w ap souke kò w konsa, y ap ba w, tout tan w ap souke kò w konsa, y ap ba w kout zam nan tèt. Si w kite yon ti gout tonbe, yo repran yon lòt kiyè. Menm lè l te prèske fin boule, menm lè l te prèske fin boule, yo pran yon lòt. Men si w souke kò w konsa, yo epi kout zam nan tèt ou. Kou! Kou! Tankou gonm nan ap tonbe nan men w. Wi, gonm nan ap tonbe nan men w, ou pa ka souke kò w konsa. Depi w fè kou w konsa, yon kout zam. Kou! Ou fè kou w konsa, yon kout zam nan tèt. Yo pa ba w kout zam nan lòt kote ke nan tèt. Nan mitan tèt ou. Epi, ou pran kè, ou pran kè, ou pran kè, ou tann li fin tonbe nan men w. Epi, Bondye k sipòte w, lè yon bagay konsa ap tonbe nan men w. Men kounye a konbyen kòb ou bay pou yo libere w? Pou m bay kòb pou yo libere m, m bay 40, 41 mil dola. Ayisyen. Ayisyen pou yo libere m. Kòman nou bay li? E kòman m bay kòb sa? E yo gen moun, m te mande kont pou m mete l, yo di ki bagay kont sa? Yo gen moun pou vin pran kòb la pou yo. Sa vle di lè w ap bay Pral pral ki bò? Lè w ap bay kòb sa, ou bay yon nimewo, Yon nimewo telefòn. Ou bay yon nimewo, yo bay nimewo moun pa w la. Epi i tou bay nimewo moun, i tou rele moun pa w la. I tou rele moun pa w la, li ba l nimewo a. Epi de moun sa yo ap kominike. Moun pa w la avè moun pa l la ap kominike. Men, èske se Senmak yo pran kòb la? Wi, Senmak wi. Senmak yo vin pran kòb pou ou a? Wi, Senmak, Senmak wi yo vin pran kòb la. Kounye a, konbyen jou ou fè nan men nèg yo? M fè 12 jou nan men nèg yo. 12 jou? 12 jou. Konbyen fwa yo ba w manje pandan 12 jou a? Nan 12 jou sa a, nèg yo ban m, ka ban m manje omwen de twa fwa. Pandan 12 jou a? Pandan 12 jou a. Ki manje? Manje nèg yo ban mwen, gon jou m te pote kòb la yon jou dimanch lan, yo vin avon, yo, nou 7, yo vin ak 3 manje. Manje achte? Manje achte pou nou 7 la. Jou m pote kòb la, jou dimanch lan, yo fin bat nou. Aprè w fin peye a? Wi, yo fin bat nou, yo maltrete nou, epi lè kòb la vini, yo voye achte 3 manje pou nou. Se jou sa m pran kalòt nan tèt. Pran kalòt kout, kout, nèg yo mete w kanpe dwat konsa, yo di w kanpe dwat, epi yo fout ou kout zam nan anba kè. Kou! Lè ou di nèg yo, m pa janm tande w pale de fanm. Ou pa gen fanm nan yo? Non, fanm yo, yo pa mete yo menm kote avè nou. E nèg ki t ap veye w yo, konbyen yo ka ye? Bon, maksimòm son, ou pa ka konte yo. Paske, nèg ki t ap, nèg ki plis veye w anndan an, se 2 nèg. Sa vle di nèg sa yo prèske pa tèlman sòti. Ou gen non nèg sa yo? Wi, m konn non nèg yo. M konn non nèg yo, wi. Èske w te rankontre lòt fi ke yo kidnape nan menm espas kote w ye a? Wi, wi, m te rankontre yon fi yo kidnape. Kounye a, fi yo kidnape yo, kisa w wè yo fè e nou menm konbyen nou te ye? Konbyen moun nou te ye antou lòt bò a, nan espas kote w te ye a? Nan espas kote m te ye a, li te vin, lè nan m ap libere a, li te vin nou 8. Men mati yo, se nou 7 ki pase l. Ok. Ou konprann? E moun ki te. Nan espas sa, konbyen fi ki te ladan l? Espas sa, li te gen yon fi. Men, li te gen mari l avè l, yo te vin etire l nan espas sa, yo t al mete l nan yon lòt chanm a mari a. Men ou pa gen, ou pa gen, ou pa konstate ke se moun ke yo vyole? Bon. Yo vyole yo kanmenm. Paske fi a gen de lè chak maten yo vin pran l. Yo pati avè l. Yo pa konn kote l ale. Ki jou ou libere?